Ayiti cho politik, Ayiti cho politik. M ap lanse yon apèl bay kominote ayisyèn nan k ap viv Sendomeng, mwen mande nou pataje videyo sa pandan w ap tande l pou l kapab rive jwenn minis zafè etranje peyi Dayiti a. Ou menm k ap sibi move trètman diskriminasyon anba men otorite dominiken yo, pa rete nan silans nou. Leve vwa nou ansanm. An nou mobilize sou entènèt la. Ekri nan kòmantè tout vye zak malonèt n ap sibi pou otorite nou yo ka wè nou. Ke wi bagay la pa dous pou nou. Sonje nou pa gen anbasadè ki pou defann nou. Se mwen k reprezante anbasadè nou jodi a. Se mwen menm ki reprezante pòt pawòl nou jodi a. Paske nou lage de bwa balanse e m antre nan batay. E m pa bezwen konnen kisa sa ka koute m. Zafè, men m ap kontinye leve vwa m pou nou. Se youn nan rezon m mande nou pataje l tout kote nèt, ann pale avèk minis zafè etranje peyi Dayiti a. Yon fanm vanyan w ap gade sou ekran, ou menm ki pa t ko fè konesans avèk li, s on bon bagay e bon moun e ki vin travay nan enterè pèp. M ap swiv li lontan e petèt se atravè videyo sa nou pral fè konesans avèk li. M mande nou, Ayisyen k ap viv nan lòt peyi, pote solidarite nou bay kominote ayisyèn nan k ap viv Sendomeng. Yo pou kont yo, yo pa gen moun, yo pa gen pèsòn. Madam Dominique, minis zafè etranje peyi Dayiti, ou se fyète tout Ayisyen atravè diskou w yo nan Nasyonzini. M swiv ou anpil. Ou gen foug, ou gen volonte ak detèminasyon pou kapab defann peyi w nan Nasyonzini. M wè sa. Lè m ap swiv ou k ap pale, m santi m fyè e mwen kwè tou 99 pousan Ayisyen yo fyè de ou paske lè w ap pale se nan non tout Ayisyen w pale. Maten an mwen koube m byen ba devan w, m ajenou nan pye w, m ap kriye, m ap mande w yon favè. Se pa favè pou m ta mande w, paske yon otorite li vini pou l sèvi peyi l, pou l bay popilasyon an sèvis ke l merite. Men nan ka peyi pa nou, ou oblije met ajenou nan pye otorite nou yo, paske yo pa sousye de sa yo vin fè a vre, men nou oblije ap mande favè. Popilasyon ayisyèn nan Repiblik Dominikèn ap sibi move trètman, diskriminasyon an Repiblik Dominikèn anba men otorite yo. Yo pa gen pèsòn pou pale pou yo. 3 dènye ane yo la, yo pa janm gon moun ki leve yon dwèt anlè, ki di se twòp atò. Yo pa ka ditou, se sèlman yo vini pou yo vòlò lajan sèlman. Madam, pèp la pa konn kisa pou l fè ankò. Inè, dezè di maten, minwi, lapolis, lame, imigrasyon debake nan ti bout kay yo lwe a. Yo pran yo, ak tout timoun. E sa vin rann tou, depi l fon lè, se anba raje moun y al dòmi ak timoun yo nan mayengwen y ap pase mizè. Se tout jounen apèl ap vin jwenn mwen. Se tout jounen moun y ap rele m, y ap voye mesaj ban mwen. Madam, sa w ap gade sou entènèt la la, li pa anyen non devan sa w pa wè non. Gen videyo yo pa ka poste yo non, rezo sosyo ap bloke yo wi. Si tèlman yo chokan pou sa otorite dominiken yo ap fè Ayisyen pase. Wi, s on reyalite ke l ye. Madam minis zafè etranjè, nan diskou w yo w te toujou di konsa, paran w moutre w kòman pou w renmen peyi w e pou w vin defann sa ki pi ba yo. Ou wè m soufri vre? Ebyen, tanpri, ban m mande w sa, nan fèy de wout premye minis lan ba ou a, èske l pa mansyone kominote ayisyèn nan k ap viv Sendomeng nan ladan l? Pèp la nan yon sitiyasyon ki trè difisil. Mwen mande w, tanpri, fè sa w kapab, e m konnen w gen kapasite pou sa, paske m wè kote w ap pale. Ou pa sèlman pale kreyòl non, ou fyè paske w pale kreyòl, ou se ayisyèn, paske w pote kreyòl la nan Nasyonzini nan diskou w yo. Men, ou ka tape yon peyi ki konprann li ka domine oubyen maltrete nasyon w lan nan lang pa l la pou l konprann dirèkteman san ke l pa bezwen okenn tradiksyon. Paske m t ap gade kòman w t ap fè yon diskou e ou te fè l nan 4 lang, kreyòl, fransè, espanyòl, anglè. Sa vle di ke ou gen kapasite pou kapab tape gouvènman dominiken an. Wi, ou gen kapasite pou sa. Yo pa vann moun yo viza ankò. Genyen yo te vann yo viza 3, 4, 500 dola an verite. Men yon vwayaj moun yo pa gentan fè sou li, yo gentan bloke l. Se pa ti diskriminasyon non. Gon pasaj nan Bib la ki di, ou pa ka renmen Satan epi ou rayi Satan, w ap manje manje Satan. Sa vle di ke la Repiblik Dominikèn renmen lajan ayisyen, men li pa vle wè ayisyen. Se paske nou pa gen otorite k ap defann nou. Se sa k fè yo trete nou kenpòt jan yo vle. Yo fè nou konnen se yon bann fatra nou ye e se pa menm tout, e pa menm tout fatra non souple ke yo trete nou paske nou pa gen oken otorite k ap defann nou. Pa gen anbasadè k ka pale pou kominote ayisyèn nan. Si w ap gade yon seri gwoup de moun ki nan ki anbasad la, se lajan yo sèlman y ap fè. Lajan yo y ap fè. Fè rakèt. W al kouche paspò a, 1 an, 2 zan yo p ap ba ou l. Lè raketè a, menm anbasad sa ankò, raketè a pran 500, 600 dola nan men w pou l ba w yon paspò, nan yon semèn li ba ou l. Se pa ti pwoblèm Ayisyen p ap andire. Y ap sibi anba moun nou mete ki pou bay pèp la sèvis nan peyi etranje. Lè fini, menm otorite peyi etranje sa yo ankò fè pèp la pase mizè ankò e yo menm yo pa ka di anyen. Madanm, se twòp atò. Pèp la pa kapab ankò. M sipliye w, m ajenou nan pye w ak je m plen dlo, m ap kriye, m ap mande w yon favè pou kominote ayisyèn nan. Di on mo pou li, paske mwen kwè nan ou. Lè m te vin aprann se ou menm ki minis zafè etranje, mwen te kontan, mwen bat bwavo, mwen woule atè, paske m wè kapasite ke w genyen. M si ke videyo sa ap rive sou ou e w ap pran sa an chaj. Dominiken trete nou kenpòt jan yo vle, paske vant nou se nan men yo l ye. Gouvènman Ariel Henry a t ap sipòte gouvènman dominiken k fè l prezidan ankò, paske l te di depi w fèmen fwontyè a grangou ap touye yo, yo menm y ap kanpe kanal la. Si yo te ouvè on lòt mache, epòk otorite dominiken yo te fèmen fwontyè yo a, m ba w garanti gouvènman sa t ap pèdi eleksyon, paske pèp la k t ap vann sou fwontyè a te gentan di tèt yo, men Ayisyen yo ap antre, ap pral achte lòt kote, nan lòt peyi, akoz de yon bato Kolonbi ki te antre ann Ayiti avèk siman, men otorite pa nou yo pa t dakò pou bato a te debake, paske yo vle se pou nou ret la pou n kontinye pran nan men dominiken pou y ap imilye nou. Malgre tout konbyen milyon de dola pa jou, 3, 4 milyon dola pa jou Ayisyen ap fè dominiken vann, malgre sa nou pa yon pèp pou yo, paske politisyen nou yo p ap travay nan enterè peyi, madanm pitit yo pa nan pye yo. Non, yo aletranje nan lòt peyi, yo fè byen nan lòt peyi, zafè gade yo si peyi a efondre, zafè gade yo si peyi a kraze, pèp la ap mouri nan move kondisyon. Men madanm, tanpri, m sipliye w. M si ke ap gon chanjman kanmenm k ap pote sou gouvènman ou ladann nan la jodi an. E m kwè ke premye minis lan tou s on moun ki gen bon kè lè l ap pale. E se sa k fè l chwazi w mete bò kote l pou vin defann pèp la. Mèsi anpil paske m kwè nan ou e m fyè de ou e atravè videyo sa pèp ayisyen an pral fè konesans avè w, y ap konn kiyès ou ye paske gen anpil ladan yo ki pa ko rekonèt ou. Men mwen menm mwen tande w chak jou, m renmen diskou w yo, yo rive sou mwen. I love you so much. Te quiero mucho mi amor. Nou renmen w anpil, ou se fyète tout Ayisyen e m ap tann yon rezilta pozitif nan men w e bagay yo gen pou chanje paske m se anbasadè tout Ayisyen an Repiblik Dominikèn nan moman ke n ap pale la. Ayiti Show Politik.